Bonswa, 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 bonswa avèk tout moun k ap gade m yo. E m ap di nou tou pa bliye abòne avèk chanèl lan. Jodi an, mwen vin pale nou de enpòtans pèsi. Enpòtans pèsi. Men nou konnen pèsi se yon plant ki natirèl. Anpil nan nou inyore enpòtans li, men kwè m, li gen anpil enpòtans. Ou menm, jèn fi, madan marye, ki gen mari ou, e ou poko prè pou gen yon timoun kounya. M pral di w egzistans pèsi. Mari w vini, mari w vle fè bagay ansanm avè w. Ou fè bagay ansanm avèk mari w, men ou pa ta renmen ansent koz ou poko prè pou gen yon timoun. E y ap konprann ou si w poko prè pou gen yon timoun. Paske peyi an trè trè di. Peyi an trè di. Si w poko vle gen yon timoun e move chans pou ou, mari w fin fè bagay avè w, kapòt chire, oubyen li voye anndan w, bagay te twò dous pou li, li pa t gen tan pou l te voye deyò. Piga ou dekouraje, piga ou kriye, koz ou fin jwi yon bon moman konsa, yon moman ki gen plezi ladan l. Ou pa oblije ap kriye paske nèg la voye anndan w. E si l pa t prè, ou pa t prè. Donk, li pa fè eksprè si w wè l voye anndan w. Fò w kapab padone li. Paske gen fi ki konn ap fè bagay ansanm avèk yon nèg, yo di nèg la, ah, ou fè eksprè ou voye anndan m. Non. Nèg la pa fè eksprè non, li voye anndan w. Sa ka rive malè pa gen klaksòn, li voye anndan w. Ou menm malè sa rive w, ou menm malè sa rive w, kou w fin fè bagay ansanm avèk mari w, w ap jis pran pèsi. Nou tout konn pèsi. Donk, m panse moun Chili k ap tande mwen yo, li rele perejil Chili. Men Chilyen yo vrèman sèvi ansanm avèk li. Yo sèvi avè li nan tout bagay. Yo renmen li. Men ou menm, Ayisyen ou entèlijan, ou ka fè yon lòt bagay avè l. Depi nèg la fin voye anndan ou cheri, ou pa t prè pou te gen pitit. Ou jis di cheri, m pral fè yon te. Ou annik fè te pèsi an, ou mete dlo w byen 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 bouyi. Apre sa ou lave pèsi ou, ba l plizyè lave. Ou rache pèsi ou, ou mete l bouyi nan dlo a pou l ka rann byen rann, pou l parèt byen vè. Apre sa, ou bwè li kèd. E tout jèm sa yo ki anndan w lan, l ap lave l, l ap lave anndan w, l ap retire tout. W ap jete tout nan pipi san w pa rann kont. E menm tou, pèsi a bon pou enfeksyon, pou ou menm ki gason an, ou toujou gen kanal brile. Fi a, ou gen kanal brile. Ou wè sa m di w lan? Toujou bwè yon tas te pèsi kèd, ki pa twò cho, ki pa twò frèt. Ou bwè li, l ap lave w, l ap lave anndan w. Ou menm fi ki gen règ ou, m pa konseye w pou bwè pèsi an, paske l pral fè san vide anpil anpil sou ou. Men w ap tann lè règ ou fini pou fè 3 jou, w ap bwè te pèsi an. L ap netwaye anndan w. Fò nou konnen tou, san nou jete an, se san ki pa bon anndan nou. Ou wè sa m di w lan? Lè nou fin jete tout san sa yo pandan yon semèn oubyen 4 jou, 3 jou tou pafwa, fò nou ka bwè, gen moun ki konn ap bwè antibyotik. Wi, ou ka bwè antibyotik, men fò w konnen pèsi an, se yon remèd natirèl li ye. L ap ede w. Bagay ou pa ta konprann, bagay ou pa ta panse nan ki moman l ap ede w, men non. L ap ede w. Pèsi ap vrèman, vrèman ede w. Fò w bwè yon tas. Byen byen kèd. Pa kite l frèt. Pou w bwè l byen byen kèd. Pou lè w fin bwè l, pou santi anndan w kalyente. Lè sa l ap byen lave w. M pa di w boule bouch ou. Men fòk ou bwè li kèd. pou li kapab ede ou. Donk, se konsèy sa. Se sa m te pote pou nou jodi an. Wi, m pa di antibyotik la pa bon, paske ou gen dwa bwè antibyotik lan, e konsa tou, oubyen ou bwè remèd natirèl la, mwen, si m ap bwè, e te pèsi an m ap bwè, paske li natirèl. Antibyotik la bon tou, li netwaye ou. Oubyen tou, si ou nan chanm otèl ansanm avèk mari ou oubyen mennaj ou, zanmi w tou, sa ka rive. Li voye anndan w e nou pa t planifye pou sa. Ou pa nan pozisyon pou w bwè te pèsi an. Li pa grav. Ou gen 3 jou. Ou gen 3 jou depi lè w fin fè bagay lan, demen avèk aprè demen, ou kapab fè li. Men konsèy mwen, depi w gen antibyotik nan valiz ou, ou gen dwa bwè yon antibyotik. Se jèm nan li defèt anndan w, epi tou rann li nan pipi, san w pa menm wè sa menm. Donk, se te yon plezi pou mwen pou m te pataje konesans mwen ansanm avèk nou. M ap di nou piga nou pa abòne avèk chanèl la, rann mwen yon sèvis, toujou abòne avèk chanèl la. Paske nou p ap regrèt sa. Sa ka rive nan moman sa. Nou konnen nou tout gen yon bagay, nou konnen gen yon bagay viris k ap fè aktyalite. Sa ka rive m poko pote bèl bagay pou nou. Pi bon enfòmasyon toujou sou chanèl mwen an. Men m pwomèt nou, m ap fè sa. M ap travay chak jou pou nou. M pa bliye nou. M ap travay pou nou. Nou menm tou, fò nou eseye konprann mwen. Lè nou wè m mete yon videyo, like li, pataje li. Oubyen si w pa t abòne avè m, se pandan w ap pase sou YouTube la ou wè sa, abòne avè m. Epi tou peze ti klòch lan pou w kapab toujou rete konekte avè m. Lè m lage yon videyo, pou gen dwa, pou w kapab wè li, pou pataje l, pou like pou mwen. Pa bliye kite yon kòmantè pou mwen, paske kòmantè nou trè trè enpòtan pou mwen. Kite kòmantè a, mwen menm m ap pran le swen pou m reponn nou tout. Se te zanmi nou, Nadège Eustache. Donk, kite kòmantè pou mwen. Ban m avi nou, di m sa nou panse. Rete sensè ansanm avè mwen, nou mèt bay verite a, di m sa nou panse, mwen menm tou m ap pran le swen pou mwen kapab reponn nou grenn pa grenn. Je vous aime beaucoup, beaucoup, beaucoup. Bisous, à la prochaine.